yon ti videyo. Depi m gen yon ti tan, m toujou pran le swen pou mwen fè ti elaborasyon ladisu. E m panse ki konn edifye dèfwa sa ki vle, ki konn favorab pou lespri, sitou sa ki vle. Dènye videyo ki sou paj mwen di, fòk nou kòmanse aprann kiltive latolerans. M panse gon modèl chanjman nou bezwen pou peyi sa, fòk nou trè toleran. Fòk nou trè, trè, trè toleran. Tolerans lan se kisa l ye? Alò, m pa konnen si gen nan nou ki ba l yon lòt definisyon, men tolerans se dèfwa sa w pa ta renmen an oubyen sa w pa konn renmen an, ou aksepte viv kote l. Yeah. Se yon akseptasyon ki nè pa dakò, men ou aksepte l. Se sa latolerans. Anfèt, ou gen dwa pa renmen m, men ou ret sou menm katye avè m. Nou gen dwa pa de menm relijyon, men ou respekte m paske m se vodouyizan, ou se pwotestan. M wè nou plis vle reyaji an pwovokatè, depi moun nan pa menm bagay avè nou, se lanmò k sanble l. Si moun nan pa renmen menm djaz avè nou, li merite mouri. Si moun nan pa menm oryantasyon seksyèl avè nou, li merite mouri. Donk, m mande kote nou prale? Jiska venteyinyèm syèk, n ap joure yon frè nou masisi, n ap joure yon lòt madivin. M wè sa pa gen sans. E le pli souvan se moun k Ayiti ki kite moun aletranje k ap fè yo joure yon moun k aletranje masisi. Masisi pa ka jouman nan venteyinyèm syèk. Ban m pran egzanp. Tankou ou menm ki ann Ayiti. Objektif ou vi ak jan konjonkti peyi an ye la se vwayaje. Rèv chak grenn Ayisyen se kite peyi Dayiti pou al chache lavi miyò kote ke moun ka viv an sekirite ki se peyi etranje. Pifò nan nou, telefòn nou pa ka dòmi san chaj paske n ap veye imèl. Nou vle al nan Biden. Ban m di w, Etazini w ap vini an se kote k admèt masisi pandan ke w pa renmen masisi. Sa w pèdi nan peyi etranje? Se kote la loi est-il pour tous. Chèf travay kote w pral travay la gen chans pou l s on masisi. E nesesite w ap monte au jour le jour. Ou gen kay pou peye, bil yo ap ogmante. W ap lèse ti travay la, li pa fè w atouchman, li pa pwovoke w, li pa grate pla men w. Li jis gon oryantasyon seksyèl ki diferan de ou. Venteyinyèm syèk masisi pa ka jouman. Madivin pa ka jouman. Selon les recherches et les études, pifò nan fi renmen fi parèy yo, menm lè yo pa pratikan. Ou a imajine w, konbyen nursing k ap manyen madanm ou, ou konn sa l ye? Ou konn oryantasyon seksyèl li? Nou pa toleran ditou, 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 ditou. Nou manke moun degajan yo vle. Nou tèlman pa toleran kounyela nou rantre nan yon tematik fanm sa pa sanble entèl. Men èske w konnen ki fanm ki fè entèl dous? Ou konn kot ki fanm lè entèl ye l santi l alèz? M panse chanjman n ap mande pou peyi Dayiti a li dwe soti depi la. Fanatik Klass anvi wè moun Zafèm mouri. Moun Zafèm anvi wè fanatik Klass mouri. Epi nou vle peyi sa chanje? Fanatik Nu Look pa ka dijere fanatik Disip. Nou pa toleran ditou. Fanatik Lajantin pa ka tann pou yo wè fanatik Brezil mouri. Pandansetan Neymar, youn nan pi bon zanmi l, se Messi. Romario, youn nan pi bon zanmi l, se te Diego Maradona. Dèfwa pou sa n ap fè zen yo, moun yo antann yo. Yo, nou pa toleran ditou, ditou. M panse chanjman an fò n kòmanse pwovoke l depi la. Ann pratike e kiltive latolerans. Èske w aksepte pa gen yon sèl mak machin sou latè? Gen Toyota, gen Mazda, gen Lamborghini, gen Ferrari. Nou tout p ap menm ka menm mak fabrik. Gen moun lèd, gen moun bèl. Yow! Chak moun gen moun pa yo. Èske n ta sezi wè nou toujou ap di m lèd? Si m ta moutre nou inbox mwen valè fanm k ap fou pou mwen. Nou ta sezi wè sa? Nou pa toujou di m s on nèg lèd, pa sa? Si m ta moutre nou valè Valè bèl fanm ki nan kò yon nèg lèd tankou m. E yo pwouve m ni wi. E di, nan lavi chacun a son kinan. Chak moun gon moun ki vle l pe enpòt jan l ye sou latè. Jiska moun k ap gang yo, vòlè yo m wè yo plen moun k ap ba yo kado sou entènèt la. Mwen menm jodi a m vle di nou klè. Ann aprann respekte yon lòt. M pa mande nou pou n renmen pèsòn non. M pa mande nou pou n renmen. M pa mande nou pou n renmen pèsòn. Men m mande nou respekte e tolere yon frè nou. M mande nou respè pou yon frè nou e tolerans pou yon lòt frè nou. Ann tolere lòt. M pa mande lanmou. Paske si n pa gen lanmou an, men nou ka pratike e kiltive la tolerans. Frè m, sè m yo, m panse chanjman n ap mande a, mank de tolerans vin fè nou sadik, vin fè nou pa gen respè. E le pire c'est que sa mwen ta plizoumwen konn li yo se yo k plis pa toleran. Jiska talè a la m sot gad on post, m ap gade jan Bilolo Kongo ki s on vodouyizan parèy mwen antre anba on pòs moun pwotestan l al joure. Èske se dwa w? Non! Ou vin tounen on pwovokatè. Ou se vodouyizan, oke ou vodouyizan. Men ou pa ka pral enmède on moun ki pwotestan. W ap ensilte l. Sa a pa fè sans, Bilolo. Sa pa fè sans. Sa pa fè sans. Èske tout moun enmède w kòm vodouyizan? Non. Pa gade on moun ki pa nan liy ou. Menm jan on moun ki pa nan liy ou tou p ap gade w. Sa yo pa make sense. Sa yo pa fè sans. Sa yo pa fè sans. Sa yo pa fè sans. Ou pa ka yon pwovokatè man. M ap gade yon nèg la ki te Tigwav, ki pase nan yon moske, epi l ap fè yon antrevi avèk yon imam oubyen jan yo rele yo a. M ap gade mesaj Bilolo. Ou pa toleran. Ou pa ka yon entèlektyèl de tranp sa pou nan eta sa a, frè a. Ou s on pwovokatè. Bon si tout moun te lage nan mouda w. Ka gwo, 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 gwo pip tabak ou nan dyòl ou. Se chwa w, brother. Ou fucking fè chwa w. Viv chwa w. Èske tout moun enmède w? Tatouaj ou sou ou, èske yo di w pa gen dwa fè l? Non. Zanno w nan zòrèy ou, yo di w non. Siga w nan dyòl ou, yo pa di w non menn. Fè afè w. Kite lòt moun fè afè yo. Nou pa ka kanpe an etènèl pwovokatè. Chak moun ki, yow! Bagay sa yo m deteste yo wi bòs. Si nou vle yon chanjman, wi nou gen dwa pou nou revandike, men nou pa gen dwa pou nou enmède yon moun pou chwa l, pou oryantasyon li. Jounen jodi a nèg la di w l pa ka wè David B. Epi w anba pòs mwen w vin manke m dega. Ou gon pwoblèm mantal, wòl ou se nan w sikatri menm. Ou pa ka wè m, ou rann mwen tout sèvis sa vin anba pòs mwen, vin ekri pandan ke w pa renmen m. M panse ou plas ou ta sipoze nan w sikatri menn. Ou gon pwoblèm mantal. Pi gwo sèvis ke m rann tèt mwen m pa gade, m pa tande moun mwen pa renmen. Sa ka rive m sou lè rezo. Ayisyen se moun yo k san prensip, yo tande on moun kap di m betiz, yo tag mwen pou m ka vin gade. M gade m retire kò m. Menm an jwèt ou pap wè m anba on live Dadou DYS. Jamè. Mwen konnen l pa renmen m. M s on chantè fatra. M rete pami fatra parèy mwen. Ou pap wè m al gade Didier Venus. M konnen yo trete m de ti salopri, ti salopri Paris a. Ou pap wè m anba Didier Venus. Si e pou mwen 2 nèg sa yo dwe fè aksidan machin yo mouri, si e pou mwen m pa konn egzistans yo. Dayè m tande nèg sa yo k ap pale de Richie, ki se nèg Okap parèy yo mal, m pa kwè e mwen k ta sot Tigwav pou yo ta fè rabè. M fè respè m mwen limite m. M ap swiv lè yo voye yo ban mwen. Men mwen menm de bon gre non. M konnen m s on chantè fatra, E m benefisye de non sa paske m gen volonte pou m leve al travay nan peyi etranje. M pa vle viv sou kont fanm, m pa vle se moun k ap lonje ban mwen. Malgre tout talan m genyen an, m leve m ale nan yon dechètri, m al travay pou m fè 50 goud pou m manje a madanm mwen, a pitit mwen. Si jounen jodi a l se yon jouman pou mwen, j'assume. Men sèl bagay m konnen, yon nèg k ap koupe cheve pa fè plis kòb pase m nan yon dechètri. E tout nèg nan zòn bò kay Dadou di wa es fin dread. Alò, travay mwen, travay mwen pa ka, travay mwen pa ka yon big deal pou mwen. Men sanble si m te kenbe yon Galil m t ap jwenn plis onè e m t ap ka peye pwomosyon nan men nèg sa yo. Paske pe enpòt ou tande nèg la onèt li nan mikwo, yo pran kòb nan men gang pou fè pwomosyon. Depi w gen kòb pou peye nèg sa yo, santiman nèg sa yo nan plat asyèt chen manje. Donk, malerezman m pa gen kòb, se nan dechètri m ka travay, m travay nan dechètri. Si jounen jodi a travay nan dechètri se chantè fatra, erezman m se yon chantè fatra. Men sèl bagay m ap di, mwen reyisi. Mwen reyisi chanje mantalite e lavi yon pakèt jenn gason ki te gen konplèks de siperyorite. Depi yo fè reto yo fè filo, gen djòb yo pa t vle fè. Gras a mwen menm David Estelis, depi prèske 9 an sou lè rezo sosyo k ap milite, fè Laplanta pa pè moutre ke l ap kondi tyòk. Lontan l pa t ap fè l. Yeah. Lontan Laplanta pa t ap moutre l ap kondi tyòk. Mwen ensiste sou rezo a pou m enjekte anekdòt sa nan san moun, pou m di w travay ou pa ka yon frèt pou kale bouda w. Pito w fè kenpòt vye travay sal pou mete kòb pwòp nan pòch ou. E m reyisi. Gon pakèt ti jèn ki te sot Chili sou pretèks ke yo fè reto a filo, kounye a nèg yo pa pè travay nan nenpòt travay pou yo met 50 goud. Ayibobo. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Mwen di ginen yo a lwa yo mèsi paske m finalman reyisi. M finalman reyisi e m ap kontinye pi rèd. Lè m ap fè bèl travay tankou semèn sa yo n ap wè m pa moutre nou travay paske travay la konn bèl. Lè m nan bèl djòb m pa moutre nou. Men lè m jwenn ti djòb, siye vit, pase bale, pase mòp, mwen moutre nou yo. Pandansetan pa gen anyen n genyen m pa genyen. Si m ta pran moutre nou bagay de luxe mwen genyen. M wè n ap pale de linèt sesi se lòt bon m gen tout sòt de linèt byen chè. E se pa mityèl non m achte yo a lajan nan pòch mwen m achte yo. Linèt Versace, gwo bout linèt Versace m gen la tou nèf. Men m mete m pa mete l paske m fin achte linèt la m pa renmen l. Aswe fanm wi. Gen anpil nan nou k pa gen karaktè se yon fanm nursing k ap okipe nou. Moi je ne le suis pas. Donk, hey! Nou pa toleran, nou mechan, nou malonèt, epi nou vle chanjman pou peyi Dayiti? M pa wè kote chanjman sa ap soti non. E m ap vin di nou jodi a, ogmante volim moun nou, paske volim moun nou trè ba kòm pèp. Volim ayisyen, volim moun, mounite ayisyen two ba. Moute volim moun nou. Paske lè w moun, se pa lè w met Amani Gucci. Lè w moun se lè w gen respè pou tèt ou, gen respè pou sila ki sou kote w. Lè w moun se lè w bay tèt ou yon linye, yon konduit. Lè w moun se lè w konnen w fè yon erè ou eskize w. Pe enpòt ke moun nan sa l te ye a, depi w santi w ofanse l, fò w gen lekouraj pou di l dezole paske w pa yon fotè de twoub. Osi senpl ke sa. Mwen menm youn nan bagay ki fè m plèzi jodi a, lè y ap rele m yo di m foli moralis, bèl bagay. Foli konseye, bèl bagay men m pa gen foli ganstè, ni foli touye moun, ni foli fè zak malonèt. E m di Bondye mèsi pou sa. M gen foli awogans, moun ki visye pa ka awogan. Ou s on sanwont, ou pa ka ap mande moun pou awogan. Lè w awogan s on moun ki ka viv de pwòp sa l genyen, paske w pa twò bezwen moun lè w awogan. Tande byen sa m di wi, se pa w pa bezwen moun non. Lè w awogan, sèvis y ap ba ou yo limite, paske pa tout moun k ap dijere w avèk awogans ou. Li mache ak efò. Ou pa ka awogan pou w pa fè efò. Si w pa gen devouman ou pa ka awogan. Malerezman mentnan se pa pèmi a tou l mond. pou yo awogan. Paske si w pa renmen travay, se moun k ap ba ou pa k awogan. Si w pa renmen kreye des activités ki ka rantab pou ou, ou p ap ka awogan. Donk, awogan kounye a li mache a grenn nan mouda, fò w travay di pou w awogan. Gon modèl jan w awogan, yo pa bezwen w. Mwen menm tonnè kraze m, m asire m m pap fon karyè nan etchenmay. Si pou Bondye fin banm talan sa m gen la, pou kapasite chante m gen anndan m la, pou e pou m ap achte figi yon pwomotè a, m prefere mouri konsa. Alo chantè lanmèd. M rete yon gwo chantè. E si y ap fon konkou chante, yo mèt met Gazzman, yo met Reginald Cangé k se modèl mwen. Yo mèt met tout chantè yo m pap dènye. Sou sa m wè la yo, yon machin kraze m m pap dènye. Bon si se si se nan si se sou stage menm m ap touye pi fò nan sa m wè k anlè yo la. Depi e sou stage. Sou stage? Hey! Sou stage wi. Gon ekip chantè m wè nan metye may la la, depi yo ban m yon mikwo yo mete yo mete yon djaz serye k ap jwe dèyè m, m ap touye yo tout. Bon yo tap di m fon dream team pou m mete Arly Larivière sou kibòd. Nickenson Prud'homme sou pyano. M tap pran Nixon oubyen m tap pran 2 basis, m pa konn kiyès paske m gen lanmou pou yo tou lè 2. M renmen Maman, m renmen Nixon Mésidor. M gen 2 basis m renmen, m pa konn kiyès ki an premye, kiyès ki an dezyèm. Kòm gongis m tap pran Choupit Jacquet. Tanbourinè m tap pran tanbourinè Zenglen an, Ti Lepè Dread la. M tap moute yon djaz, m tap pran 2 pè gita. M tap pran Pozo ak Ralph Melelas. M kanpe yon djaz serye. Epi mwen m ap chante. Pou m wè si m gon chantè nan im nan m ka pè. Ala kaka. Men, m p ap fin gen talan sa pou m oblije ap achte figi yon pwomotè ankò. Donk, se sa k fè, m chwazi viv yon lòt jan. Gen jan w ye, ou pa espere gran choz devan nan men kenpòt lòt moun. Ay Brunelson map fè ti bloko wi m pat vle m pat gen volonte a men bon vu ke nou pa sou menm longueur d'onde e dezole m mande w eskiz men map oblije bloko w tande patnè m ay bloke siprime bloke dezole m pat gen entansyon sa men bon vu ke m wè son lari m ou ye m oblije mouche nen m paske m paka kenbe w nan tou nen m. Ou konprann? Donk m pa dijere lari m e wa eskize m. Tout sa ki enpoze tounen m pou m respire byen, m fè ti mouche w. Ou konprann? So, I'm sorry brother. M pa t gen volonte a men ou kanpe an mòd lari m, m oblije mouche w nan papye ijyenik e pou m mete w nan garbage. I'm sorry. Donk ou pa konpòte w an moun, donk m pa gen plas pou lari m. Vwala. Ou konprann? Nou mechan. Epi dèfwa pi gwo pwoblèm m avè nou les Haïtiens, n ap fè tèt nou soufri. Nou pa renmen w moun nou gade l, nou tande l, nou kòmante. Nou gon pwoblèm mantal. Nou pa selektif nan chwa nou. Epi nou pa kanpe fèm dè desizyon nou. Gon mannyè w ye, Ou pa atann gran choz de moun. Gon chwa, gon konduit ou, gon konpòteman ou genyen fò w met grenn nan mouda w pou travay, ki pou mache avè l. Yes! Gon modèl frekan w anvi ye, ou pa ka parese non papa. Sinon ou vini w sanwont. Ou pa ka di a m son nèg ki trè frekan epi ou fè vi w ap adrese moun pou 50 goud. Menm live m ap fè sou TikTok, m pa kwè gon grenn moun yon jou k ka di l tande David B ap di tapote, tapote, tapote. Jamè! M pa kwè yon moun sou TikTok ka di m ap mande kado. Ou konn poukisa m fè chwa sa? Depi wap mande kado moun ki baw kado al ka diw sal vle. Ou oblije respekte l sou pretèks ke l se bòs ou. Depi l se bòs ou l ka diw sal vle. E mèt boul, mèt boul pa janm sot sou teren. Li mèt pa ka jwe li oblije rete la paske boul la e pou li l ye. M pa konn si n te konn fè, si n te konn sonje tèt bloke make lontan. Mèt boul pa janm desann teren. M pa nan kaka sa ak pèsòn moun. M chwazi respekte tèt mwen. M chwazi devouman. M chwazi ame m de kouraj pou m surviv. Jodi a l te enpòtan pou m te vin fè ti live sa pou m di nou. Gon jan pou kondwi tèt ou. Menm lè w se fanm, ou gon mari k ap ba w lajan, toujou bat pou kanpe yon iglou deyò a. Yeah! Toujou bat pou mete yon iglou deyò a.